Woy! Woy, m pa t tande sa. Nounous di m padon. Ah! Djou, talè, talè! Ban m di w padon? Bon, pete sou mwen m pral di w padon. Ou genlè fimen prèl ou. Sa w di la? M genlè fimen prèl mwen? John, bagay la grav. N ap pè, nou ka pèdi l, John. M pral fè w konn moun. Kite frekan! Kite frekan! Ou respekte m! Ou di m fè pa w? Oke. Ou wè la m gon lòt pete kenbe m. Oh! M pral pete la pou di m padon. Woy! Woy, m pa t tande sa. Woy! Se yon prensip li ye. Ou wè lontan, lè yon granmoun pete sou yon timoun, se timoun nan t mache sou li l di l padon. Ou byen di wi, pete granmoun lontan, men yo pa pete. Pete je kouve sa yo. Epa nou pa janm abòne m sou YouTube. Kite yo tonton, si yo pa abòne a chanèl YouTube la, videyo yo pap jwenn nan langyèt yo. Woy! Woy! Pou nou ka jwenn videyo nan langyèt nou, men sa n ap fè. Ah! Djou, talè, talè! Moute sou paj TikTok la, n ap wè link YouTube la, teke l. Pase ba nou yon grenn abòne silvouplè guys. Nou tande wi, pou nou ka jwenn videyo nan langyèt nou. Ah! Ay!